Non pa mwen se Sarah. Et toi? Lovely. Jodi a nou pote yon ti challenge pou nou. Kote ke nou pral poze 10 kesyon. L ap poze m 10 kesyon e mwen osi m ap poze li 10 kesyon. Moun ki pa vle reponn, jis ap bwè yon vè dlo. Kesyon ke ou pa vle reponn nan. Donk, guys, ret branche pou nou wè kiyès nan nou de a ki pi koken. Se jan nou tande Sarah sot di l la, se konsa nou pral kontinye. Ok, si li poze m yon kesyon m pa reponn, m ap bwè yon vè dlo. Si m poze l yon kesyon l pa reponn, m ap bwè yon vè dlo. Ok, E mwen menm, m kwè ke m p ap bwè vè dlo a. Ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Konbyen nèg ou pase nan vi w? Konbyen nèg ou pase nan vi w? M pase 2 nèg nan vi m. Ok. 2 nèg. Ok. Kesyon ke m gen pou mwen menm, se ke, e, nan relasyon ke w ap viv aktyèlman la, yon fi li oubyen yon gason? Yon gason. Ok. Sa fè 2. M ap make yo pou n pa bliye. Paske kesyon yo anpil. Ok. Lè ke ou premye wè yon fi oubyen yon gason, ki pati nan kò l ou gade an premye? E poukisa? Donk, mwen menm lè ke m ap gade yon moun anvan, kòmsi yon moun ki ta kouri, ki ta vle atire m, premye sa m gade, m gade bouch li. M gade bouch li, m gade dan l. Yon fi oubyen yon gason? Sa e pati pa fi a oubyen pati pa gason an? Nenpòt moun ke li ye a. Kit fi, kit gason. Ok. Ok. E si ke ou t ap twonpe mennaj ou or mari w, a kiyès ou t ap fè l? A yon gason oubyen a yon fi? Wouyy, talè. Ak yon gason. E poukisa? Ou pa di m kesyon de gen de volè non. Ay. Ok. Ok. Ja. Sa fè 3. Ok. Ok. Konbyen pitit ou jete? Ay, no. M poko fè sa. M poko jete pitit. Men ou gen pou fè sa? Non, m pa menm sans m di w, paske m pa konn lavi, sa fè m di w m poko fè sa. Paske ou di m konbyen ke mwen jete. Ou pa di m èske m gen pou m jete. Ok. Ou konprann mwen? Wi, se konsa. Kesyon ke m gen pou mwen menm, se ke depi kilè ke, depi a ki laj ke ou premye antre nan relasyon? Manman. Èske m sonje? M pa raple m non. Ou sipoze reponn. E si m pa sonje? Ou sipoze reponn. Ou pa sonje w ap bon avèk mwen. Paske ou sipoze reponn. M pa sonje. Donk. Men m reponn, se sonje m pa sonje. Ay, kòman? Non, non, non. Vide dlo a. Ou koken wi. E pa koken, e pa koken. Ou koken. Ou sipoze, epi depi se w ladann depi lontan anndan vant manman w. Depi w tou piti w ladann, si ke w pa ka raple w. Oh, m gen dwa pa raple m, li sifi. Oh. Ay, no. Yon vè. Nou wè guys. Nou wè? E sa, yon vè dlo. Ale, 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 ale. Kon nou fèk sot manje sen bwè dlo. Ah. Non, fòk ou bwè l, fòk ou bwè l. On vè dlo. Ale, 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 ale. Yeah, guys. Li pa ka pa sonje. Li pa ka pa sonje. Donk, si w pa sonje, se yon bagay ke w kòmanse. Non, ban m gade vè a. Oh! Ah, ok, ok, ok. M bwè tout nèt. Ok. Eh, guys, li pa ka pa sonje. Paske, si ke ou kòmanse ladan, ou se konn a ki laj, amwens ke ou kòmanse depi tou piti. Ok, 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 ok. M bliye kesyon yo wi. Èske sa poko rive w yon bon zanmi w vin mennaj ou? E Ok. Èske sa poko rive w yon bon zanmi w vin mennaj ou? Èske sa poko rive m yon bon zanmi m vin mennaj mwen? E pa konsa m t ap poze kesyon an non. Non, ou gentan poze l. Ok, pa gen pwoblèm. Wi. Sa rive m. Yon bon zanmi m, bon zanmi m, mennaj mwen. Sa rive m. Ok. Ok. Kesyon ke m gen pou ou, se ke, èske, lè ke ou anvi, mennaj ou pa la, kisa ou konn fè? Ou konn itilize fon, oubyen ou konn pran dwèt, oubyen ou konn gad pòno? Jis di m, kisa ke ou konn fè o jis? Wi, ki mòd kesyon sa? Non, se kesyon. Allez, je t'écoute. M jis al nan beny, m fè twalèt mwen, anyen ankò. Ou jis al nan beny ou fè twalèt. Èske sa se yon kesyon, guys? Yon repons, guys? Ya, m jis fè twalèt mwen epi m satisfè. Epi m fè twalèt mwen m satisfè. Ya. Ok. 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 Èske sa poko rive w ou pran mennaj yon zanmi w? Sa poko rive m fin pran mennaj yon zanmi m. Pran mennaj yon zanmi m. M pa kwè. M pa kwè sa rive. Pou m pran mennaj yon zanmi m. Non. Sa pa rive m pran mennaj zanmi m. Non. Ok. Ok. Kesyon ke m gen pou ou, sou konbyen nou ye la? Sou konbyen nou ye la? 1, 2, 3, 4, nou sou 5. Ok. Kesyon ke m gen pou ou, se ke, èske moun ou gen nan vi w aktyèlman la, e ou k t al koze avè l, oubyen li k te vin koze ansanm avè w? Li k te vin koze avè m. Gade oze. Ok. Wè m pa poze kesyon di, guys. Ok. Moun ki nan vi w la, yon fi li ye oubyen yon gason? Ou mèt ban mwen. Ou pa ka reponn? Nou wè guys. Fon ti bese mwen, fon ti bese mwen. Ay! Stop! Oh, ou te ban mwen plen, ou te ban mwen plen. Li pa plen, la l te rive. Ok, ok. Guys, gade pou wè. Ok. Ant mwen ansanm avè l, kiyès ki te pou pran plis? Oh. Men ni cheri. M tande w pa bwè dlo. Tande m tande moun pa bwè dlo. Ou wè dlo ou konn se byen bon. Ahan. Ann ale. Ann ale. Ann m chache lòt kesyon. M pa ka bwè dlo a non. W ap bwè l. W ap bwè l. Dlo a twòp, guys. W ap bwè l. W ap bwè dlo a. Ay. Ay. Oh. Sa l gen la, guys? Ede m, ede m konprann sa l gen la. Ay. Ok. Li ret an sa kanmenm, wi. Ay, ay, non. Ay. Ahan, ahan, ahan. Ok. Ok. M gen yon kesyon pou ou. Je t'attends. Kesyon ke m gen pou ou an, se ke, èske w gen sa nan tèt ou deja, jis pou antame yon relasyon ansanm avèk yon fi? Èske w gen l nan tèt ou? Kòmsi ke pou enjoy w avèk yon fi, oubyen m pa konn, oubyen pou fè l a twa. Ou menm mennaj ou epi yon lòt fi. Ok, lè w pale de twa, w pale de krèy. Si n ap pale bon kreyòl la. Egzak. Ok. Non, m pa gen sa nan tèt mwen pou m fè l a twa. Bon, m pa fin di nèt 100% ke m p ap janm rive nan yon limit pou m fè l avèk yon fi parèy mwen. Rezon. On ne sait pas la vie. On ne sait pas la vie. Ok. Ok, ok. Ok. Oh, gentan rive sou mwen la? Ok, ok. Oh my God. Poukisa ou te kite avèk premye mennaj ou a? Aw. Ok, se yon bagay ki trè senp. M te kite sa avèk premye mennaj mwen, se paske li te menase m nan jalouzi, li te menase m ke l ap ban m kou. Bagay sa yo. Donk, e mwen menm, donk, e renmen m renmen ansanm avè w. M pa timoun ou. Marye n marye? Non, nou potko marye. Donk, li pa, li nan fè jalouzi, li te di konsa ke l ap leve men sou mwen, bagay sa yo. E mwen m pa tolere sa. E rezon sa ki te fè ke mwen avè l nou te kite. Ok, ok. Ok. Kesyon ke m gen pou ou. Èske ou gen pitit deja? E a ki laj ou ta renmen fè l? Non, m poko gen pitit. E m ta renmen fè l a 25 an. M ta renmen gen yon timoun. Ok. Ok. Ok guys. W ap fè yon ti kanpe epi w ap fè 3 gouyad pou fanatik yo. Ay! Kanpe pou m fè 3 gouyad. 3 gouyad. Ba m ede w. Ba m ede w. Ale. 2, 3. 3 gouyad ou te di. 3 genlè te twò piti. Ay guys, dezyèm 3 gouyad, m fè 3 gouyad. Ok. Kesyon ke m gen pou ou, Lovely, se ke li pral kanpe, e li pral di osi ke Èske li pa lè ke l ap enjoy a mennaj li, èske li pa fè striptiz pou li? Si wi, montre m kijan ke w konn fè l. Ou pa bezwen ban m tou lè detay, men ban m yon ti apèsi. Sa k rele konsa? Danse, defile oubyen ba, fè mennaj ou anvi avan ke ou rive sou li. Non, m pa fè anyen ditou. M pa fè anyen. Ou si? Wi, m si. Ok. Ok guys. Ok. Lè w t ap antre nan peyi ou ye a, kòman w te fè? Ou te vini anba raje? Oubyen sou moto? Oubyen sou machin? Ban m yon ti eksplikasyon. Ok. Lè ke m t ap vini nan tè a, e di kote m ye aktyèlman la, mwen te vini legal. Legal, paspò m, viza m, tout bagay mwen. Mwen te pran moto, egzat, m pran moto. Aprè, lè m rive sou fwontyè, mwen pran machin. Vin depoze m kote m ye aktyèlman la. Ok. Ok, mèsi. Moun ki t ap mande m yo, m swete ke nou jwenn repons lan. Dakò? Ok. Kesyon ke m gen pou ou ankò, se ke, Ou pral di m. Ou pral di m. Pa fè kè m kase. Ou pral di m. Ou pral di m, ou pral di m, ou pral di m, ou pral di m. Ki premye fwa ou fè sèks e ki dènye fwa ou fè sèks? E ak kiyès? Premye a e ak kiyès dènye a? Premye fwa m fè sèks a mennaj mwen. A mennaj ou pou te fè l menm? Non, moun nan gen dwa pa t mennaj mwen, m te fè l ansanm avèk li. Paske ou pa mande m, ou pa mande m non an. Ou pa mande m non moun nan. E dènye fwa mwen fè sèks, E Kòman ankò? Ki jou? M byen di w, ki premye fwa, ki lè ou te fè sa premye fwa e ki lè dènye fwa? Ok. M fè sèks premye fwa an 2018, 19. Sa di ke nan espas 11 è nan 31 desanm 2018 pou rive nan minwi nan 2019. Èske w fè m konprann? Yeah. Non, m p ap pran repons sa. W ap fè m ri. Non, m p ap pran repons sa. Yeah. A minwi m te fè l. Si se minwi 2019 kanmenm guys. Eh reponn mwen, reponn mwen nan yon kòmantè. Èske se pa sa? Se sa li, si se minwi 2019. Ou pa ka di m 2018, 2019. Donk sa pou m pran la? Kisa menm pran la? Ban m di w, paske nou menm, m ka di, nou menm Ayisyen, paske nou toujou panse ke, pa egzanp, lè l minwi, nou konn di konsa, ah, jodi a, nou pa janm panse pou demen, si Dye ve, se konsa, se nan kontèks sa a mwen di l, konprann? Ah, ok, m konprann. E dènyè fwa, se te, jodi ki jou? Jodi ki jou? Jodi lendi, se te, oh my God. Èske m pa... M kwè se te mèkredi a. Mèkredi a. E a kiyès? A mennaj mwen. Ok. Ok, ou fè sou mwen? Sou konbyen kesyon nou ye la? Sou konbyen kesyon nou ye? Sou konbyen kesyon? 1, 2, 3, 4, 5. Oh! 6. Dat sa n ap poze kesyon an? Non, ou re pa t make. Non. Ou pa t make. 1, 2, 3, 4, 5, 6. M te poze nan tèt mwen genlè. M kwè m poze youn nan tèt mwen. Fè 7. M panse ke nou rete 3. Nou rete 3. Ok? Ok, guys. Èske sa poko rive w ou wè yon jèn ti gason ke w renmen e w konnen moun nan gen mennaj, ou tou senpleman anvi bo l? Ah wi. M poko fini non. M poko fini. Lè ke w anvi bo l, kisa w fè? Ou jis kite anvi a pase oubyen ou bo l? Oubyen w di l sa tou, m pa konnen. Eksplike m, paske m bezwen, m ta renmen konnen. Fanatik yo tou ta renmen konnen. E pa sèl gode dlo w bwè. Ok guys. Ou ta fè m bwè plis. Ok guys. Wi, sa rive m, m ap raple m ke lè m t Ayiti, m te nan dans. M konn al danse plizyè kote. Lè ke m al danse la, m gen dwa rive yon kote epi m jwenn yon bo ti gason, bagay byen kanpe, bagay nòmal, bouch yo wòz, bouch yo di w vini. Ou konprann sa m di w non? Sa vle di ke, wi, m konn parèt dirèkteman, m di yo sa. M parèt, m di yo, m konnen ke m anvi bo w, bagay sa yo. Sitou si m te wè moun nan t ap gade m lè m t ap danse anlè a. Moun nan gen dwa di m konsa, kisa n ap fè? N ap pran nimewo telefòn pou nou pale? M gen dwa di non, m ap jis fè l konsa. E pou jis bo l. M parèt, klaro. Byen si ke wi. M jis parèt, m bo l. Epi m mwa. Non, m pran lang avè l. Men, se pa pran lang, se bo m te di. Men pou m ka demontre w. M fè l. Ok. M fè l. Ay, bagay lontan. Bagay lontan. Guys. Lè m te jèn. Guys, Cynthia ap tiye mwen. L ap tiye m. M sezi. M sezi. Ok guys, se jan ke nou tande repons lan, se konsa li ye. Ok. Exact. E rete 2. Mwen ka poze w, pa bliye sa. Ah, ok. Fon kalme w. Ou twò prese. Ou gen anvi m bwè dlo, men m pa bwè dlo. Kesyon la difisil. Kesyon m ta renmen poze se ke, èske ex ou, ou toujou an kominikasyon ansanm avè l aktyèlman la, oubyen èske ou pa nan kominikasyon ansanm avè l? Si wi, èske mennaj ou konnen? Si non, poukisa? Non, mwen pa nan kominikasyon avèk ex mwen, paske ex rete ex. Ok, m pa nan kominikasyon avèk ex mwen. Dakò? Ok. Ok. Kòm se fi ou ye, m konnen anpil fi renmen fè bagay sa, m ka di, èske m ka bay, ok, m pa ka bay maksimòm nan. Men m konnen anpil fi renmen fè bagay sa. Se tout fwa ke mennaj ou pa bò kote ou, ou anvi fè sèks, kisa w fè? Èske ou, an gwo, èske ou pran dwèt oubyen? Ok. Kòm ou konnen deja ke mennaj ou pa bò kote m. M pa konnen non. E sa k fè w poze m kesyon sa? M ap reponn ou li tou. Ok. Lè ke m bezwen sa, m jis ekri l, m rele l, nou pale pa apèl videyo. Ok? Nou pale pa apèl videyo, m di, ah, baby, ou konn sa k pase la, bagay sa yo. Men kijan, men kijan, men kijan, m anvi ta pran ti bagay la, eh. E lè a di, men cheri, si l te bò kote moun, li deplase, mwen di, mwen si m bò kote, si m nan chanm mwen, m pran pòt mwen m fèmen, bagay sa yo epi tou. Li satisfè m jan ke l ka satisfè m, san ke m pa bezwen bay tèt mwen dwèt, anyen ditou. Ok? Ok. Kesyon ke m gen pou ou. c'est que c'est que depi lè ke ou isi a, donk daprè enfo ke m konnen, c'est que se mennaj ou ki fè w antre isi. Ok. Donk, pandan ke ou isi a, pa ban m manti non, verite. Non, m pa ba w manti. Pandan ke ou isi a, èske ou poko janm jwenn yon moun ou tante, kòmsi ke ki tante w? Nan ki sans m di w ki tante w la? Kòmsi ke moun nan, kòmsi ke ou anvi pase yon moman sa, san ke pa mennaj ou ke li ye. San ke ou pa bezwen l pou mennaj ou, à vrai dire, paske ou gen mennaj prefere w. Èske sa poko rive w? Non. Sa poko janm rive m. Sa poko janm rive m. Paske mennaj mwen toujou satisfè m. Nan tout bezwen m yo. M ka di sa. Ok. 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 Ok, guys. Rete yon kesyon. Oh my God. Oh. Oh my God. A quel âge ou te pèdi? Sa, sensèman, mwen pèdi a laj de 18 an. Lè sa m t apèn gen 18 an. Wi, m kwè se sa wi. M t apèn, paske m fin fè fèt mwen nan dimanch, nan madi, m al enjoy mwen. Dènye kesyon wi, kòman w fè pa bwè dlo? Non, m pa nan bwè dlo. Ah non, kesyon twò fasil. Wè pwochèn fwa, m ap mete, m ap met sèl, m ap met piman.